bèlte l, e nan sans yon devlòpman ak grandè l. Lè w di ou vle dirije, fòk ou pa gen vizyon chich. Pwogrè pa mache ak sistèm eksklizyon. M ta swete tout moun konprann sa. Sistèm nepotik, favoritis, sistèm sa a mennen nou. Non sèlman li mennen nou nan yon kafou kote nou tout plonje anba dlo, men an menm tan tou, li pote mizè, eksplwatasyon pou nou, asistana. Paske li bay tout moun privilèj, sèl moun ki gwo majorite yo ki pa gen gwo privilèj nan peyi a. Apre sa, tout gwo privilèj yo se yon ti gwoup moun tou piti piti ki gen yo. M kwè se sa k fè nou te pran desizyon òganize gwo aktivite sa yo nan Milo pou nou reveye nanm Kristòf, pou nou reveye vizyon Kristòf la. Si w gen tout sa yo de Kristòf, poukisa w plis Desalin ke Kristòf? Vwala. Sou le plan rejyonal, nou konprann Kristòf, e gen de bagay Kristòf pran tou kòm desizyon. Se te Desalin ki te bay oryantasyon. Desalin, li menm, li nan sans nasyonal e entènasyonal, men Kristòf, o nivo rejyon an, lefètke mwen menm tou m soti nan Milo, Kristòf gen de valè l te defann. Poukisa? Paske Kristòf se premye moun ki denonse sistèm nan. Pa bliye, apre Desalin, sistèm nan vin met an plas. Premye moun ki viktim de sistèm nan, se Kristòf pa rapò a Petyon. Nou menm ki konprann sa, nou gentan wè gen de valè m kwè Kristòf vin avè l, e ou te wè tou Kristòf te kenbe drapo nwa e wouj lan ke Desalin te ban nou. Se vre jodi an, nou tout ka konprann drapo nwa e wouj lan, li pote Sitadèl la pou nou, li pote Sitadèl la Feyè, gon pakèt fò Kristòf te konstwi nan Gran Nò, ke nan Pòdepè, ke Machan Desalin, yon pakèt kote. Epi, se Kristòf tou ki vin avèk edikasyon, se li ki vin avèk Afriken nan peyi an. Malerezman, drapo ble wouj la ke Petyon avèk Braye ban nou, li pote Petyonvil pou nou, kòripsyon avèk lise Petyon sèlman li pote pou nou. E sa k fè m kwè li te enpòtan, Desalin se o nivo nasyonal ke nou pran vizyon Desalin nan pou nou reveye nasyon an, men o nivo rejyon, o nivo lokal, m kwè l te enpòtan pou n te kite dat sa pase, ke nou te òganize yon seri de gwo aktivite nan Milo. Nouvèl la gaye sou rezo sosyal yo yè, senatè Jean Charles Moïse demanti senatè Nenel Cassy ki di li pale avè l, l ap bò kote l nan manifestasyon 17 oktòb yo. Anpil moun ap kesyone kisa k ap pase Moïse la, kisa l gen a sektè demokratik la. Ann di tèt nou le senatè Moïse li dans l'opposition e kisa w gen avèk rès moun opozisyon yo, sektè demokratik la patikilyèman? Tande byen, Romanes, m sot ap pale la a, nou tout wè Christophe, menm jan ak Dessalines, li te genyen yon politik klè kont kolonyalis, kont esklavajis e kont kapitalis. Poukisa jodi a nou pè verite? Se yon moun ki di l pale avè m, epi yon jounalis rele m, m di m pa t janm pale ak moun nan. Ki pwoblèm gen nan sa? M pa wè ki pwoblèm gen nan sa. Moun nan di l te pale avè m, m di li pa t janm pale avè m. Moun k ap atake m yo, Romanes, m wè ki moun wi. Se moun sa yo ki pwòch yon seri de lidè politik ki gen aksyonè nan Unibank. Depi lon, depi kèk jou m wè se yo k ap atake m. Ni jounalis, ni moun k ap ekri sou rezo sosyo yo. E m te menm wè gen televizyon k ap pase vizaj yon seri de jèn ki militan k ap goumen douvan ministè komès. Swadizan minis komès la di li gen moun sa yo ki te vin mande l lajan oubyen ki te vin mande l djòb. Koulye a, li pa site non moun non minis lan. Epi m wè televizyon k ap pase deklarasyon minis lan epi y ap pase yon seri de vizaj. M gentan konprann sa, se kominikasyon politik nou fè. Sa vle di kisa? M wè gon seri de moun k ap atake nou, swa jounalis oubyen moun k ap ekri sou rezo sosyo yo, se moun m wè majorite nan yo ki pwòch lidè politik ki aksyonè nan Unibank. M pa di yo anyen. Jodi an, m sèlman m di, moun k ap tande m yo, politik pa gen manti ladan l. Si yon moun w ap fè manti, pa mete m ladan. Si w pa rele m, jounalis la mande èske ou te pale avèk entèl, èske ou te pale avèk, m di non, yo pa t janm rele m. Men kounye a, m wè gen de moun ki pran sèl ti deklarasyon sa k ap fè chantaj politik. Moun sa yo nou di adye pou yo. Nou rele Moïse Jean Charles, nou gon liy ki klè, sepandan, nou menm, Romanes, depi 3 mwa, depi 4 mwa m ap pale nan mikwo w, sa gen 5 mwa m t ap pale nan mikwo Valéry avèk anpil lòt medya nan peyi a. M te di yo, mobilizasyon poko ap kòmanse, mobilizasyon pral kòmanse apati de mwa oktòb, mwa novanm, men nou te swete se yon seri de gwoup moun anndan peyi a ki kòmanse siyen yon seri de akò, ki te dakò pou nou te lanse yon seri de gwo mouvman. Lè sa ta pral pran tout moun, nou te di, gwoup ki dekriye, m pa vle se yo k lanse mouvman an. Mwen menm m te di, wi, 17 oktòb se dat pa nou pou nou pran peyi an, pou nou leve kanpe. Se apati de dat sa pou nou frape non sèlman anbasad amerikèn nan nan lwès ak pouvwa a, men nan nò tou. 18 novanm, n ap pral fini avèk tout bagay. Malerezman, gen de gwoup ki kouri al pete, kouri bay konferans yo nan se mouvman an. Mwen menm, nou te gen opsyon pou nou t al pale avèk anbasad amerikèn dirèkteman. Nou wè gen ti pwoblèm pou sa. Olye m al fè yon lòt manifestasyon. Kote pwoblèm nan poze la? Kote l ye? Ki pwoblèm ki genyen? Ou konnen lè w monte sou Dèlma lan, ou pral gen afè dirèkteman avèk moun klas mwayèn yo ki pral viktim. Men lè w pran wout anbasad amerikèn, non sèlman ou pral pote yon mesaj, e si tout pèp la tou konvèje vè anbasad amerikèn, lemonn antye pral pran nòt de desizyon pèp ayisyen an. Twazyèmman, frap yo, se pa moun klas mwayèn ki pral pran yo, se laboujwazi ki mèt sistèm nan. Paske tout gwo biznis moun ki kenbe sistèm nan, ki mete nou nan sa n ye la jodi an, se sou wout ayewopò a. Mwen menm, olye ke n al fè konfli, yo gentan lanse yon lòt mouvman, m di bon, mwen menm, kòm mwen menm m te vle ale devan anbasad amerikèn, nou pa bezwen fè konfli, mwen menm m pral mobilize dan lenò. Nou menm nan sans sa a, paske m di moun pa janm pale avè m, epi m wè yon seri de jounalis, e pa sa yo gen non, e pa koze deklarasyon m di moun pa janm rele m nan non, m konn sa y ap regle wi. Gen nan yo ki fristre, k ap travay non sèlman avèk moun ki aksyonè nan Unibank oubyen nan Sogebank, yo fristre moun sa yo, yo pwofite atake nou. Men se pa pou ti deklarasyon sa y ap atake nou. M konn sa yo genyen. Nou maten an, n ap repete l ankò, tout lidè politik tande byen sa m di nou maten an. Jan Christophe te di l, Jan Desalin te di l, se verite ki bousòl nou. Si w pa pale avè m, Si w pa rele m, pa di ou te foure m nan afè w, ou te pale avè m, ou pa ka oze pou fè yon bagay konsa. Gen de moun ki di senatè Jean Charles, si w dan lopozisyon, le senatè Cassy, li menm tou dan lopozisyon, moman pa pwopis, peryòd la pa pwopis pou ta demanti l. Sa kreye divèsyon k pwouve aklè opozisyon an divize vrèman. Non, pa gen divizyon. Ban m pale avè w. Enben, se sa wi. E sa k politik la menm wi. Ou pa wè m pa janm fè deklarasyon pou m ap fè bak. Ou pa wè m janm, ou pa chak aksyon politik m poze m asime l. Poukisa w konnen? Paske m klè. Se pa lè moun nan fè yon move bagay non. Jodi a se pou manifestasyon. Lè moun nan pa janm pale avè w, epi sa se pou manifestasyon. Demen maten, gon lòt desizyon ki pran, epi yo di yo te rele w. Kouman w pral fè santi? Depi lè moun nan fè deklarasyon, m tande gen moun ki di, sa kote pou m te rele, pou m te di pa fè bagay konsa. Non! Si moun nan fè yon konferans, oubyen li pale piblikman, mwen menm tou piblikman fò m di moun nan pa t pale avè m. Ou pa ka eseye kondane m paske m di yon moun pa janm pale avè m. Èske se lekòl la ki fè nou sa, Romanes? Èske se lekòl la ki dakò pou n bay manti? Èske se lekòl la ki dakò pou n pa di verite? Mwen menm, lè m pran yon desizyon politik, oubyen m di yon bagay, m kanpe avè l. Ke w vle, ke w pa vle, se sa ki fè Moyiz Janchal. Yon moun pa rele m, m p ap janm di l te rele m. Tande byen wi! Yn fwa pou tout, m swete lòt lidè politik yo tande, moun ki pwòch mwen tande, otomatikman w ap poze yon aksyon, ou pa pale avè m, m pa menm dakò avè w jan w ap fè l lan, epi w ap pran non m pou itilize l, m pa dakò sa. Trè byen. Se sa k fè m te di, pa gen moun ki te kontakte m, m pa kwè kounye a lidè politik, e pa menm lidè politik oubyen jounalis ki pwòch moun ki pwòch Unibank yo ap atake m, m pral reponn yo. Sèl sa m konnen, jou fè bwa tonbe nan dlo, se pa jou l plonje. Nou, nou klè sou sa, mobilizasyon yo nan Nò, nou te mande atravè tout peyi an ap gen mobilizasyon. Nou jodi an, nou wè sa k pase, otomatikman, m te fè chwa pou m t al pale avèk Ameriken. Depi 4 mwa nou planifye mouvman an, gen gwoup ki lanse avan, yo di y ap fè yon lòt wout, m pa bezwen fè konfli avèk yo, m di bon oke, pa gen pwoblèm. W ap fè kavalye sèl, senatè Jean Charles, w ap dan le Nò pou kò w? Non, m p ap nan Nò pou kò m, e paske konnen byen, le Nò, yo toujou voye siyal, gen anpil anpil lidè nan Nò tou, ki yo menm ap planifye mobilizasyon yo. Nou, olye ke n al fè 2 manifestasyon nan Pòtoprens, m wè li p ap bon, nou prefere fè yon sèl, e koulye a, moun ki ap tande m yo, se pa pou kesyon ti deklarasyon m fè m di yo pa te janm rele m nan non ki fè w wè yon seri de jounalis ap atake m. M konn sa yo gen. M konn sa yo gen. E ou pa wè anndan peyi an, tout lidè politik la soti. Yo tout soti. Mwen kou m fon ti soti, alòske m al Sen Michèl de Latalay, m di m pran CP m foure l nan poubèl. Epi m tande yon jounalis di Moïse Jean Charles nan kanpay. Alòske sa ki pou fè eleksyon m di m pran l m foure nan poubèl. Epi ou tande jounalis la ap atake m. M konn sa yo gen. Se pou yo vini aklè, pou yo di Moïse Jean Charles, men sa nou gen avè w, se pa pase akote, pase m fon deklarasyon m di yon moun pa t rele m. An, pou sèl sa ki chantaj sa, okontrè, Nou, nou kwè ak tèt nou. Verite, se li ki bousòl nou. Nou pa koken, nou pa mètdam, nou klè avèk tout moun. Si w pa pale avè m, m ap di w pa pale avè m, si w pale avè m tou, m ap di w pa pale. Gen anpil moun, senatè Jean Charles, ki konn ap rele Moïse Jean Charles kòm yon opozan fawouch avèk pouvwa an plas la. Gen anpil moun ki kòmanse di non, reyalite a pa sa, piske yo wè Moïse Jean Charles kòm yon moun ki ap fè divèsyon pou pouvwa a. Trè byen. Ki moun ki pou di l? M konn ki moun ki pou di l. M ap repete l wi. Se moun, lè m t ap anfas Martelly, m te di klèman, Martelly prale 7 fevriye, n ap chwazi yon lòt prezidan, e nou p ap pran yon moun nan palman, n ap pran moun kou kasasyon. Yo mete Martelly ki ban nou rezilta sa nou gen la jodi a. Y ale pou eseye fè l plizyè fwa, m di, yo mèt fè l san mwen. Gen de fwa mwen menm, ou gen dwa pran desizyon fè yon aktivite, ou pran desizyon politik, mwen pa foure m ladan. Si moun nan kounye a estime ke m ta dwe ladan paske m di m pa ladan, li fache. Nou menm, se pou konnen Romanes, sa n ap fè la a, se pa yon desizyon politik ke nou pran pandan 1 an, 2 zan, 3 zan. Se yon desizyon politik pandan 29 an n ap goumen, nou gen yon liy, ou pa ap janm wè nou fè adwat oubyen agoch. Nou kenbe liy nou an, E liy nou an nou klè, se li k ap delivre peyi a. Paske nou klè, nou pa nan kòripsyon, nou pa mele avèk moun. Okontrè, premye moun ki lanse mobilizasyon anndan peyi a se nou. Lòt semèn pase, ou te tande tout eskandal ki te genyen anndan peyi a. Moun k ap negosye, moun k ap diskite, moun k ap pale, moun lajan. Ou p ap janm tande non Pitit Desalin nan bagay sa yo. Paske nou, nou klè, nou prale dwatobi. Èske se de moun ki te moute gouvènman Privè la w ap pale la a? Egzakteman, se de sa m ap pale w. La, men site l pou moun yo non. Non, m pa gen dwa fè sa. M pa gen dwa fè sa. Nou nan yon peryòd frajil. Men fò m fè ti remak sa yo lè moun ap poze kesyon sa yo. Epi m wè ki kategori moun k ap di sa. Moun k ap di sa yo, se pa ouvriye. Se pa moun geto. Se pa dyaspora. Se pa moun ki malere. Se moun ki avize, men ki bezwen politik lan, ki pa gen menm lyen avè nou, paske nou menm nou bezwen chanjman total kapital anndan peyi a, ki opoze a nou. Men nou menm nou klè. Politik lan fò l klè pou tout moun. Lè mwen menm, m ap pale, m pa pral pale an daki. Nou klè, si ou menm ou vle atake m, atake m pou yon lòt bagay. Men pa di, paske m di ou pa t rele m, ou pa t rele m. Trè byen. M di ou te rele m. Gen de moun ki di tèt yo, pwa Jean Charles Moïse nan opozisyon an, pwa Jean Charles Moïse gen nan politik la, si l te Pòtoprens vin ranfòse batay la, sa te ka bay bokou plis de rezilta. Poukisa Moïse Jean Charles fon chwa al nan Nò? E ak kiyès w ap ye nan Nò? Nan Nò, non, gen yon pakèt dirijan nan Nò ki yo menm pral mobilize. Mwen menm, m ap nan Nò. Poukisa? Ban m pale avè w, Romanès. Si tout moun te koute m, tande byen Romanès, si tout Ayisyen te koute m nèt, nou pa t ap nan sa n ye la jodi a. Anpil fwa, m pale avèk peyi a. M di yo, men sa k ap pase. Se byen ta yo wè l. M te di, ann pa pran Privè. M te tande moun ki te joure m. E moun ki te joure m, m ap gade yo jodi a wi. Ebyen, men rezilta a. Se apre 6 mwa yo vin dekouvri. Yo ban m rezon. Lè lajan Fon Petwo Karibe ap manje, m te wè ki senatè ki t ap bouskile m. Gen moun ki pa t vle tande m. Epi se aprè lajan fini, yo di kote lajan an. Tande byen wi. Jodi ankò, nou fè wout pou n jete pouvwa a. Ò, pouvwa a sanse tonbe. Epi gon gwoup moun ki rekipere mouvman an, yo di y ap mete prezidan pa yo. Ou ka mete prezidan pa w. M gen dwa di m pa ladan. A, se paske ou di m men ministè, m di w m pa vle ministè, epi w fache pou sa. Mwen menm, jodi a nou fè 4 mwa n ap anonse sa k pral pase anndan peyi a nan mwa oktòb pou novanm. Pandansetan gen de gwoup ki te lanse avan, sa pa t mache trè byen. Mwen menm m te prevwa, men sa nou pral fè jodi 17 oktòb lan, e nou pral, non sèlman nou pral pote pèp ayisyen devan anbasad amerikèn, otomatikman ou pran tout pèp sa ou ta pral mete devan anbasad amerikèn. Ou pa wè ki enpak politik sa ta pral fè? Malerezman gen de gwoup tou yo gen dwa tou, peyi a pa pou nou sèl. Yo gen dwa pran lòt inisyativ. Sèl bagay m te di, ann kite gwoup ki pa dekriye lanse mouvman an. Se yon fason pou nou ranmase tout pèp lan. Gen moun ki pa tande m, yo pran yon lòt inisyativ pa yo, m pa pral opoze a yo. Sèl bagay, se letan ki pral ban nou rezon. Gon batay jis, gon batay ki egziste, èske se yon batay de leadership jisteman ant Jean Charles Moïse et le secteur démocratique menm? Kisa k pwoblèm nan? Non, m pa rive la, m pa rive la. Non, mwen, non, mwen menm, mwen men sa k fè, men sa k fè pwoblèm nan, men sa k pwoblèm nan. Se disiplin ki fè politik. Kòman m di disiplin? Disiplin nan, se li ki pou oryante nou vè le pwogrè, vè le chanjman. Ou nan batay politik, pou genyen, fò gen disiplin. Mwen menm, gen de bagay m pa p antre nan yo. Gen de bagay, tou m gon vizyon sosyetal. Nou menm se yon chanjman total kapital nou bezwen.